Medya yo se des entreprises à part, men des entreprises à part entière. Des entreprises à part entière puiske sèten eleman ki karakterize oubyen defini tout sektè aktivite, tout antrepriz prezan nan medya yo. Ki eleman sa yo ye? Nan nouvo nimewo Ti Bat Bouch sou medya jodi a, mwen pral prezante w sa ki pi fondamantal yo. Premye eleman nou jwenn nan tout endistri oubyen nan tout sektè aktivite e ke nou jwenn nan endistri medya yo, se sa nou rele yon mache. Yon mache se yon anviwònman, se yon espas, se yon reyalite kote nou jwenn yon bò, yon ansanm aktè ekonomik ki ap ofri oubyen vann yon sèvis oubyen yon byen. E yon lòt bò, genyen yon ansanm lòt aktè ki yo menm ap mande oubyen ap achte byen oubyen sèvis sa a. Ansanm aktè k ap ofri sèvis la oubyen byen sa a, se sa nou rele konkiran. E lòt aktè ki ap achte oubyen mande pwodui oubyen sèvis sa a, se kliyan yo. Kidonk, mache an se lye rankont òf ak demann. Li enpòtan pou nou soulinye nan mache medya yo, nivo konkirans lan li trè elve, kit se ann Ayiti, kit li se aletranje. Ann Ayiti, menm si kantite jounal ki genyen nan peyi a minim anpil, men kantite radyo yo ak televizyon yo se bagay tèt chaje. Kite m tou presize pou kesyon jounal yo, se yon tandans o nivo mondyal. Donk, kantite jounal yo ap redui chak jou Bondye mete. Teknoloji a, jisteman, li pou bokou. Paske moun yo pa vle peye ankò pou enfòmasyon yo, paske yo kapab jwenn enfòmasyon yo gratis ti cheri sou entènèt. E pou nou tounen nan kesyon radyo avèk televizyon yo, an 2019, selon Conatel, te genyen 398 stasyon radyo ak 111 chèn televizyon nan tout peyi a. E aparisyon entènèt la vin agrave sitiyasyon an paske se pa de medya an liy ayisyen ki ap viv nan peyi a oubyen ki ap viv aletranje deside kreye sitou 10 dènye ane sa yo. Men, malerezman, regilatè a, kidonk Conatel, pa an mezi denonbre medya an liy sa yo. Ann di tou senpleman, li pa t gen pwovizyon pou nouvo medya yo. Lòt bagay ankò nou pa an mezi de presize, se sa mache a reprezante an tèm de chif dafè. Nou pa gen ankenn enfòmasyon malerezman sou chif dafè mache medya yo nan peyi Dayiti. Dezyèm eleman se egzistans yon pwodui. Kòm objektif videyo semèn pase a se te fè resòti sa ki diferansye antrepriz medyatik de lòt antrepriz yo, mwen te mete aksan sou karaktè efemè pwodui medyatik yo, sa ki te tou jistifye egzistans pwodui nan sektè medya a. Mwen te pale de enfòmasyon kòm pwodui medya yo. Enfòmasyon ki genyen yon sans global oubyen jenerik si w vle. Piske sa ki di, sa ki ekri nan medya yo kapab aktyalite politik, li kapab aktyalite ekonomik, kiltirèl, sosyal, edikatif. Li ka enfòmasyon sou tan an, meteyo, e li kapab tou divètisman. Nan marketing, lòske yo pale de pwodui, li kapab yon byen, li kapab yon sèvis. Tou de tèm sa yo aplike a medya yo. Pou lektè, oditè, telespektatè yo, enfòmasyon medya ak pwogram divètisman radyo oubyen ki bay nan televizyon yo se yon byen, men pou anonsè yo, espas piblisitè ke medya yo vann nan se yon sèvis. E pa bliye, Mwen te pale nou de etewojeneyite pwodui medya yo. Sa ki fè, nou pa kapab mete pwodui medya yo nan yon menm panye. Twazyèm eleman n ap gade se egzistans yon kliyantèl. Èske lektè yo, oditè, telespektatè ak entènòt enfòmasyon yo se kliyan yo ye? Bagay sa a sonnen yon ti jan mal. Li fè anpil moun estomake. E premye kategori moun li fè estomake yo, se jounalis yo yo menm ki pa vle wè piblik ke y ap sèvi a kòm yon kliyan, men pito kòm yon sitwayen, yon sitwayèn ki bezwen enfòmasyon pou kapab konnen kijan pou yo panse, ki desizyon pou yo pran, kijan pou yo patisipe nan deba piblik, kijan pou yo vote, elatriye. Se sa ki fè yo prefere pale de konsomatè enfòmasyon ki, nan sèten ka, peye pou enfòmasyon y ap konsome a. Se ka moun ki abone a yon jounal oubyen a yon bouke televizyon. Nan lòt ka, se anonsè oubyen Leta ki peye. Men, de tout fason, genyen yon moun ki peye pou enfòmasyon oubyen pwogram nan medya yo. Se menm reyalite an pou yon seri byen kote jeneralman konsomatè a diferan de achtè a. Ti bebe mete daypè chak jou, men yo pa janm ale nan makèt ni nan mache yon jou pou yo al achte pwodui sa a. Nou ka pran egzanp kat kado tou. Moun ki achte kat kado a, se pa li ki pral itilize l. Men, genyen yon lòt aspè ankò nou ka soulinye pou montre ke konsomatè yo peye kanmenm, menm si l piti, pou enfòmasyon y ap konsome yo. Pou gen aksè a pwogram radyo oubyen pwogram televizyon yo, konsomatè yo te depanse yon kòb pou yo achte aparèy ki lakay yo a, sa n rele reseptè a. Entènòt yo te peye yon telefòn, yon òdinatè e yo te peye yon plan entènèt. Bon, se vre, kounye a, ou gen dwa mande m ki rapò sa genyen dirèkteman ak medya yo. Piske se antrepriz ki ap vann aparèy yo, se antrepriz ki ap, se founisè entènèt lan ki, se platfòm rezo sosyo yo ki fè kòb la. Enben, sa ki enpòtan pou nou konnen, se ke nan sèten peyi, tankou an Frans, yon pati nan fon Leta itilize pou finanse medya ak jounalis yo sòti nan taks li prelve sou acha materyèl elektwonik. Nan gwo peyi yo, gen anpil presyon ki ap fèt sou jeyan tankou Facebook, Google, etc. Pou kapab pataje resèt yo fè nan piblisite gras ak kontni medya yo ak ògàn de près yo. Gen nan jeyan sa yo tou, tankou Facebook, Google, ki deja mete sou pye, ki deja kreye de pwogram finansman pou medya yo. Katriyèm eleman ki fè de medya yo de antrepriz aparantyè, se egzistans yon pwodiksyon, yon chèn de pwodiksyon ak founisè. Kèlkeswa antrepriz lan, pou li pwodui byen oubyen sèvis l ap vann nan, fòk li genyen matyè premyè, ekipman ak materyèl. Fòk li genyen tou yon kapital ak mendèv oubyen yon fòs de travay. Se menm bagay la pou medya yo. Pou près ekrit, pa egzanp, yo bezwen papye, yo bezwen lank, yo bezwen près, kidonk machin ki enprime jounal la. Pou radyo ak televizyon, yo bezwen, an n ta di, mikwo, anrejistrè, tab miksaj, òdinatè, lojisyèl pwodiksyon, lojisyèl difizyon, yo bezwen kamera, yo bezwen limyè, emetè, switchè, sèvè, entènèt ak yon pakèt lòt materyèl avèk ekipman oubyen lòt mwayen ki ka sèvi tou pou medya an liy yo. Jounen jodi a, radyo filme emisyon li yo, televizyon fè pòdkas, jounal genyen pwogram odyovizyèl. Se sa yo rele konvèjans kontni oubyen konvèjans non kontni. Tout medya fè tout bagay. Se sa ki fè vin pa gen yon twò gwo diferans nan materyèl medya yo itilize. Diferans lan ka chita sou kapasite ekipman oubyen materyèl yo. Pa egzanp, kote radyo k ap itilize 2 kamera ki tou piti pou l filme emisyon li yo, televizyon bezwen 2 pi gwo kamera. Akote de materyèl ak ekipman medya yo bezwen, yo bezwen devlope lyen ak sous ki gen pou wè ak aktyalite politik, ekonomik ak sosyal, sous sou entènèt, moun oubyen antrepriz k ap pwodui spektak. Yo bezwen devlope lyen avèk moun k ap pwodui dokimantè, k ap pwodui film. Bank de done, yo bezwen devlope lyen avèk spesyalis oubyen de ekspè pou pale sou de sijè nan medya yo. Sitou nan lòt peyi, medya gen kontra ak ajans entènasyonal, nou ka site AFP, nou ka site Reuters, nou ka site EFE, ki ap founi yo depèch, foto ak videyo. E pou pèmèt travay yo fè a rive jwenn lektè, oditè, telespektatè ou entènòt yo, jounal yo pa egzanp, yo bezwen genyen faktè, machann k ap vann jounal oubyen lòt rezo distribisyon. Nan sèten peyi, tankou Lafrans, yo itilize lapòs pou pèmèt ke moun yo jwenn jounal yo. Radyo ak televizyon yo bezwen reseptè, yo bezwen antèn, dekodè, yo bezwen kab, òdinatè, telefòn, satelit, etsetera pou pèmèt ke pwodui yo rive jwenn konsomatè yo. Senkyèm eleman, medya yo se yon mak. Menm jan gen retisans pou konsidere konsomatè enfòmasyon yo kòm kliyan, genyen retisans lan tou pou konsidere medya yo kòm de mak. Sa ki, sepandan, pa anpeche chak medya genyen yon non, genyen yon logo, genyen yon slogan ki diferansye yo youn de lòt. Chak medya odyovizyèl gen idantite vizyèl pa l. Chak radyo gen idantite sonò pa l. Depi w rive sou le National, ou wè l. Li pa prezante menm jan ak jounal Le Nouvelliste. Se menm bagay la tou pou Radyo Vizyon 2000, pou Magik 9, pou Karayib. Donk, Karayib se Karayib, Vizyon 2000 se Vizyon 2000. Yo chak gen idantifyan pa yo. Yo chak gen valè pa yo. Medya yo pote yon diskou ki makonnen ak liy editoryal yo. Medya yo fè marketing menm jan ak lòt antrepriz yo. Menm si sa pa rive souvan, medya yo fè piblisite nan lòt medya. Mwen ka bay egzanp gwoup Medya Altènatif ki pandan kòmansman mwa novanm lan t ap fè piblisite nan jounal Le Nouvelliste. Objektif li se te pou atire anonsè vin fè piblisite lakay li. E se jisteman sa ki fè nou pa jwenn ka sa yo souvan paske li pa fin twò estratejik pou yon medya ap ofri tèt li kòm espas pou yon lòt medya ki se konkiran l vann tèt li. Donk nou pa jwenn ka sa yo souvan. Medya yo sponsorize kontni yo sou Facebook, sou Instagram ak sou Twitter. Se yon fason pou atire moun sou kontni yo. Menm si pratik sa yo poko twò repann ann Ayiti, medya yo ka achte de mo kle sou Google ak fè piblisite display. Medya yo fè pwomosyon pou tèt yo. Sa yo rele oto-pwomosyon. Sa ki pa mande yo debouse lajan. Lè wè de medya, de tanzantan, l ap raple frekans li, l ap anonse pwogramasyon li, l ap anonse emisyon li pral genyen, enben, lè l ap anonse seri atik, se sa yo rele oto-pwomosyon. Jounen jodi a, medya yo itilize paj Facebook, kont Instagram, kont Twitter yo pou fè pwomosyon pou tèt yo gratis ti cheri. jere repitasyon yo, entèraji ak piblik yo. Aletranje, genyen gwo medya ki itilize Snapchat avèk TikTok, yon seri rezo sosyo ki vize piblik ki pi jèn yo, pou fè menm travay nou sot di la yo. Medya yo fè pwomosyon kwaze, cross promotion. Teknik sa a, se lè yon medya itilize yon medya ki nan menm gwoup avèk li pou kapab fè pwomosyon pou tèt li. Pa egzanp, lè w wè Televizyon Metropole ap fè pwomosyon pou yon emisyon ki pase sou Radyo Metropole. Sa se cross promotion. Oubyen, ou kapab wè Ticket Magazine ap fè piblisite pou yon pwogram ki pase sou Tele 20 oubyen Le Nouvelliste ap fè pwomosyon pou yon pwogram ki pase sou Tele 20. Ou vice versa. Tout sa se otopwomosyon. Kidonk, nou wè li, medya a, menm jan ak tout lòt mak, itilize yon pakèt teknik marketing pou pèmèt li rete nan tèt moun yo, diferansye l de lòt konkiran li yo e tire pwofi de sa. An rezime, medya yo se de antrepriz menm jan ak tout lòt yo. Yo twouve yo nan yon mache ki trè konkiransyèl, y ap vann yon pwodui ki adrese a yon kliyantèl, oubyen konsomatè enfòmasyon si w vle. E pou pwodui byen ak sèvis yo ap vann nan, yo oblije gen rekou a de founisè, a de patenè kle pou kapab founi yo tout tip de matyè premyè ke yo bezwen. Yo itilize tou divès teknik marketing pou diferansye yo de konkiran yo, menm jan sa fèt nan tout lòt sektè aktivite. Vwala, donk, vwala madam, mesye, m espere ou te aprann kichòy nan nouvo nimewo Ti Bat Bouch sou medya sa a. M ap kase randevou avèk ou semèn pwochèn pou yon lòt nimewo. Babay, n a kwaze.